Entèdiksyon de depa se yon mezi ke yon otorite jidisyè ka pran kont yon moun pou entèdi l, jan tèm nan di a, pou l kite teritwa peyi a. Yo gen dwa deside ke tèl sitwayen, an rezon de tèl tèl pouswit ke l fè objè de li, li pa gen dwa kite teritwa peyi Dayiti. An règ jeneral, yo rele mezi sa, lòske otorite yo pran l, entèdiksyon de depa. Nan lalwa ann Ayiti, genyen yon dispozisyon nan yon tèks du 22 août 1983 sou recouvrement des créances de l'État, kote li di moun k ap administre kontribisyon yo, sa nou rele DGI kounye a, yo ka pran tout mezi yo twouve ki itil ou nesesè dè ke yo konstate yon non pèman de yon kontribyab, de yon sitwayen. Donk, apati de se moman, lalwa di gen yon ansanm de mezi ke li ka pran. Li ka pibliye non moun nan nan jounal e li ka pran kont li yon mezi entèdiksyon de depa. Yo konsidere ke ce n'est pas une décision sur le fond. Se pa kòmsi yo di moun nan koupab ou pa, men yo pran des mesures conservatoires, des mesures préventives, paske pou yo, si moun sa a li echape a la jistis, se kòmsi li ap pral pote yon prejidis au corps social, li pral pote yon atteinte à l'ordre public, à l'ordre républicain. Donk, dikou, yo pran tout sa yo panse ki itil pou anpeche moun nan deplase. Men si w pran dans l'autre cadre, swa paske moun nan ta komèt yon enfraksyon oubyen moun nan, yo ta soupsone l ke l komèt yon enfraksyon, à partir de ce moment, se yon mezi ki ilegal. An règ jeneral, lè yo pran mezi entèdiksyon de depa kont moun, yo siyifye l ak otorite ki chaje de imigrasyon e emigrasyon yo. Pa egzanp, direksyon imigrasyon ap genyen ni, epi moun ki gen kontwòl pò ak ayewopò, moun ki gen kontwòl fwontyè, tout moun sa yo, y ap touche de desizyon sa pou di ke tèl sitwayen, an rezon de tèl mezi yo ki pran kont li, pa gen dwa kite peyi Dayiti e fò l rete nan peyi a à la disposition de la justice. Si ou te fè l'objet d'une mesure d'interdiction de départ et que ou pa t janm à la disposition de la justice ditou. Sa ka rive si ou ale nan yon pwosesis de renouvèlman de dokiman de vwayaj e ke otorite yo ki te deja touche pa mezi entèdiksyon de depa sa ki toujou debou, admettons ke li egziste e ke li pa fè lobjè de okenn desizyon, e kòm sitwayen sa li pa otorize vwayaje, sa ka rive ke yo deside kenbe dokiman de vwayaj. Bon, an règ jeneral ann Ayiti, yo pran mezi entèdiksyon de depa kont tout moun. Sa vle di nenpòt ki sitwayen, admettons ke pou yon rezon oubyen yon lòt, yo di ke yo ta sispèk ke tèl moun, tèl moun ta patisipe a komisyon tèl enfraksyon. À partir de ce moment, dès que la justice genyen yon soupson ke ta genyen yon prezonpsyon ke w ta patisipe a yon enfraksyon kèlkonk, yo ka deside pran yon mezi pou di entèl pa gen dwa kite peyi a. Jiskaske yo tande w sou sa yo repwoche w la, oubyen jiskaske gen yon pwosedi jidisyè ouvè ki rive jiska son tèm pou wè ke bon, ou pa t gen anyen pou te wè ak sa. Se konsa yo pran l. Men, fò m di w ke se yon bagay ki pote yon atent flagrante aux libertés individuelles et fondamentales. La liberté de circuler, li garanti non seulement par la Constitution, par les lois haïtiennes, et aussi par des instruments juridiques internationaux ratifiés par Haïti. On sitwayen ki echape a la jistis gen plis de chans pou ke li pa pouswivi ke on sitwayen ki nan peyi a. Sa ki vrè an reyalite. Men genyen de lòt mwayen, genyen la kowoperasyon entènasyonal an matyè jidisyè, depandaman de ki enfraksyon ke moun nan te komèt, ki ka pèmèt ke w palye ak sa san ke ou pa rekouri a des mesures illégales, a des mesures ki atenn libète chak sitwayen e ke chak moun genyen. Admettons ke on moun li pouswivi swa pou trafic illicite de la drogue, oubyen pou traite des personnes, oubyen pou de lòt enfraksyon ke yo karakterize krim transnasyonal. Ou ka chache konkou de lòt eta nan kad antrèd jidisyè pou ke ou pouswiv moun sa, menm si li ta kite teritwa eta pa w la, san ke ou pa entèdi moun nan li sikile pou otan. Pou leve entèdiksyon de depa yo, dans le système haïtien, genyen le doyen ki fè objè de juge des libertés. Sa vle di, dè ke on moun ou estime ke ou viktim de yon mezi ki ilegal, ou genyen, ou ka sezi le juge des référés en toute urgence à l'effet de voir celui-ci constater l'illégalité de la mesure dont vous êtes l'objet et fè l deside sur la levée de cette mesure d'interdiction de départ. ap toujou genyen de jij ki aplike, ki pran des mesures d'interdiction de départ. Men mentnan, pou ke genyen le mwens de jij ki fè sa, fòk genyen le plis de sitwayen ki denonse ces mesures d'une part e ki konteste yo pa devan les cours et tribunaux. Genyen des solutions juridiques ak bagay sa yo. Sa vle di se menm jan m t ap evoke avan, yon jij ki pran yon mandat d'amener kont ou, alòske li pa gen konpetans pou sa. Fòk mandat d'amener sa a, fòk li fè l'objet de contestation judiciaire pou ke yon jij aneyanti. Menm jan pou mezi interdiction de départ la. Yo ka pran l kont ou, ou poko vwayaje, se vre, ou poko touche fizikman, pèsonèlman de mezi la, men ou genyen des voies et moyens ke lalwa mete a dispozisyon w pou aneyanti mezi sa yo.